Ajans Nasyonal È Pwoteje, ANAP, akonpanye ak Ministè Anviwònman, Lapolis epi Lameri, te deplwaye nan kapital Pòtoprens, pli presizeman nan komin Petyonvil ak komin Kenskòf jodi madi 16 jwen an. Deplwaman sa te fèt an prezans plizyè otorite tankou direktè jeneral ANAP la, mesye Pierre André Gédéon, minis anviwònman an, mesye Valery Fils-Aimé, direktè DSAP la, mesye Cyprien Pierre Richard, akonpanye de 2 enspektè ki se mesye Henry Jean Ellis epi mesye Etienne Eval. Yon deplwaman ki ta pral pèmèt ANAP atravè brigad de siveyans li, BSAP, pran kontwòl plizyè sit o nivo de komin Kenskòf ki t ap eksplwate san okenn kontwòl ministè anviwònman avèk ANAP. Nan sans sa ANAP atravè brigad de siveyans yo, BSAP, konsolide plizyè espas yon fason pou anpeche kamyon rantre vin eksplwate min sab nou yo ki twouve yo o nivo de komin Kenskòf, pli presizeman Laboul. ANAP ak ministè anviwònman fèmen plizyè sit e anonse ke y ap pran yon mwa pou yo kapab evalye pou yo konnen ki sit k ap retounen ouvè, ki sit ki p ap retounen ouvè. Pandan tan sa, ajan BSAP yo ap konsolide perimèt ki lye ak sit sa yo, de konsè ak lapolis, yon fason pou anpeche endividi malentansyone vin eksplwate min sab yo de manyè ilegal. ANAP ap travay ansanm ak ministè anviwònman pou pi byen pwoteje sit nou yo atravè brigad de siveyans yo, BSAP, ki la pou siveye ak defann tout espas ke Leta deklare è pwoteje yo.